Kisa w ap tann, kisa w ap tann pou w antre nan VIP Loto de Kabès? M ta renmen konn kisa w ap tann. Nou gen boul kalkil, nou gen boul flash. Sa vle di boul flash lan la, sa vle di se VIP boul flash. Donk, kesyon nou ba w, e pa triple ta ankò, non, se quadruple ta nou ba w la. Pou Florida la. Ou konprann? Sa vle di, menm si toutfwa ke ou pa ka vin nan boul flash, nou gen yon ti VIP ki ka ede w kòmanse wè bagay yon lòt jan, paske nou gen prèske konbyen gwoup la. Sa vle di, si n al nan sa Ayiti an la, wè sa m ap di w, konprann, nou jere tout moun. Ou konprann, nou gen dwa pa ka ba w boul flash lan, men nou jere w, ok? Sa vle di, se koze sou koze, ou konprann? Sa vle di, ke tou nan VIP boul flash nimewo 1, boul flash nimewo 2, boul flash nimewo 3, whatever sa w vini an. Pa vini w ki pou sove w, ok? Sa vle di la, vini, vin pran ti boul ou. Sa vle di nou gen VIP tout pri, ou konprann? Sa vle di, depi w pa ka vin nan boul flash lan, men n ap ba w boul kanmenm pou fè koze. Ok? Sa vle di, nou n'oublie pas, nou gen VIP pou moun Ayiti, ok, ki kòmanse apati de 4000 goud. Ok? Sa vle di, sa se VIP 4000 goud la la, ou wè yo leve yon quadruple ta kanmenm. Ou konprann, menm si yo pa gen boul flash lan, si yo te konn sa ki te boul flash la, ki te 51, yo t ap met plis kòb ladan. Men kanmenm, yo pran l konsa. Ou konprann, tout moun nan byen pase, ok? Sa vle di doub maryaj. Sa vle di 51 10, 51 10 avèk loto 4. Ay, meni, meni, meni. Ok? Meni, e kote m lage l depi a 8 è 20, m di yo, a, degaje nou la. Pase boul flash la se 10 li ye, men depi Mont Blanc kenbe 10 lan, men kòman l ap soti. Sa vle di, yo rale tout triple ta. Menm 06 la tonbe nan pik 2. M kwè 06 60 t al fè yon ti twazyèm lo nan, m kwè l te fè yon ti twazyèm lo nan New York ankò aswè a. Men wi. Ok, tout moun byen pase. Ok, sa vle di chak gwoup sa yo la, chak gen yon santèn de moun ladan. Nou pa bezwen yon pakèt moun nan yon gwoup, men kanmenm nou gen, chak ti gwoup gen afè pa yo. Ou konprann? Epi tout moun byen pase. Ou menm ki bezwen antre nan boul flash la, kontakte m. Nou gen boul flash nimewo 1, nou gen boul flash nimewo 2, nou gen VIP pou moun entènasyonal, whatever nan peyi ou ye an. Nou gen VIP pou moun Ayiti. Ou konprann sa m ap di w lan? Pa vini w ki pou sove w. VIP moun Ayiti a kòmanse apati de 4000 goud. Epi si toutfwa ou bezwen janvye nan boul flash nimewo 2, pou jwenn boul flash yo, a se moman la w ap peye 10 000 goud pou antre ladan. Ou menm ki lòt bò dlo nan lòt peyi yo, sa vle di, VIP a kòmanse apati 100 dola, epi si w bezwen al nan boul flash, l ap 200 dola ameriken. Ok, sa vle di nou gen VIP pou tout moun. N ap tann nou, n ap tann nou.